Castro Richie li regrese nan kalite oubyen en termes de production, je ne le crois pas. E jan m sot di talè a, je crois qu'on a déjà vu ou bien qu'on a déjà entendu e meyè Richie an. E jodi an, se yon Richie ki bonifye, se yon Richie ki plis biznis e ki konprann e endistri ke l ap sèvi an, ki adapte l a endistri an, e ki jwe sou sa ke Klass deja genyen, ki se playing yo, ki pwopoze e pwodui yon albòm pou kapab pèmèt ke Klass li rete e on the map. E se menm jan ta kapab di pou Messi. M pa kwè Messi ki chanpyon du monde 2022 a se meyè Messi an. Paske si n ap pale de meyè Messi an, nou prale an 2009 jiska 2013 oubyen jiska 2015, 2015 oubyen, men jiska 2015 nan Barcelone. Ou konprann? Si n ap pale de meyè Messi an. Men pa kont, e an 2022, Messi a 35 ou 36 ans, je crois, m pa sonje si m pa fè m defo, chanpyon du monde. Èske se meyè Messi an ki chanpyon du monde? Je ne crois pas. Èske Messi ki chanpyon du monde 2022 an te pi bon ke Messi ki fè final 2014 lan? Je ne le crois pas non plus. Men pa kont, une chose est certaine, an 2022, Messi champion du monde, menm si n ap pral fè yon ti retou pou n chèche ki pi bon, ki pik moman nan karyè Messi, nou pral an 2009, 2010, 2011. Il en a de même Maestro Richie, e m panse meyè Richie an, nou wè l deja avèk 5 kontinan, 5 dwèt, Tempo, Ti Poud, e Lanmou pa konn dyaspora, FKD, Senkyèm vitès, Sa bebe a di, ou konprann, pou m site sa yo sèlman. Men pa kont, èske Richie 2024 la pa yon gwo Richie? M panse li pi eksperimante ke lòt Richie m sot di la. Men m panse fòk nou rete kwè sa. E pwodiktè tankou Richie, tankou Arly, e pou m site 2 sa yo sèlman, piske jodi a genyen yon gwo rivalite antre 2 kapwa sa yo, e ki pou anpil moun ki o kòman de lendistri mizikal, piske prèske nan tout, prèske tout deba k ap fèt dènye tan sa yo, se ant Richie et Arly. Je crois qu'on a déjà vu les meilleurs moments de Richie et d'Arly. Paske si n ap pral chèche pi gwo mizik Arly yo, m pa kwè se nan dènye albòm nan yo ye. N ap tounen, nou pral nan notre histoire, nou pral nan Illusion, nou pral nan Why Do You Say You Love Me. Men pa kont, Arly ki te sòti albòm an 2023, se yon Arly eksperimante. Se yon Arly ki miri e ki konprann biznis lan, ki devni yon meyè biznisman pou biznis li. Il en est de même pou Maestro Richie. N ap fè yon ti kanpe la wi ben. E m swete ke moun yo konprann ti rale ke m fè otou d'album Klass la. Nou wè m rale anpil e m rale anpil lòt mizik. M eseye ale nan lòt domèn pou n kapab eksplike. E se sètènman sa pral sijè a deba. M konn gen anpil nèg ki pral di monchè, w ap pale la paske swa ou se moun Klass oubyen ou se moun New Look oubyen ou se moun Zafèm. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men, yon fèt è sèten, e fòk nou te fè ti rale sa autour de l'album de Klass. Album nan sòti, My Painkiller, dwat pou vini.